Sòm 143, se yon sòm David. Seyè, koute m lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou w tande jan m ap kriye nan pye ou. Reponn mwen, paske ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pa nan patipri. Pa jije m sou sa m fè, se sèvitè ou mwen ye. Pa gen moun ki inosan devan je ou. Lèlmi pousuiv mwen, li mache sou mwen. Li fè m rete nan fènwa tankou moun ki mouri depi lontan. Mwen santi mwen pa kapab ankò. Mwen boulvèse anpil. Mwen sonje tan lontan, m ap kalkile sou sa ou te fè. Tou sa ou te fè yo vin nan tèt mwen ankò. Mwen louvri bwa m devan ou, mwen lapriyè. M ap tann ou tankou tè sèk k ap tann lapli. Seyè, prese vin reponn mwen. Mwen pa kapab ankò. Pa vire do ban mwen. Si w fè sa, m ap tankou moun ki desann nan peyi kote mò yo ye a. Mwen mete konfyans mwen nan ou depi granmaten. Fè m sonje jan ou renmen m anpil. Se ou menm m ap lapriyè, montre m chemen pou m pran an. Se anba zèl ou m ap chache pwoteksyon. Tanpri, delivre m anba lènmi m yo. Se ou menm ki Bondye mwen. Montre m jan pou m fè sa ou vle m fè a. Jan ou gen bon kè, fè lespri ou mennen m nan chemen ki pa gen move pa. Seyè, poutèt non ou pote a, ban m lavi ankò. Ou menm ki pa nan patipri, tanpri, wete m nan tray kote m ye a. Ou renmen m anpil. Fè tout lènmi m yo disparèt, detwi tout moun k ap peze m yo, paske se sèvitè ou mwen ye. Sòm 63, se yon sòm David te ekri lè li te nan dezè peyi Jida a. Bondye, se ou ki Bondye mwen. Jan m anvi wè ou, jan m ap tann ou sa a, se tout kò m k ap mande pou ou, tankou tè sèk nan solèy k ap tann lapli. Fè m antre kote ki apa pou ou, nan kay ou a, pou m wè ou, pou m wè jan ou gen pouvwa, jan ou merite pou yo fè lwanj ou. Renmen ou gen pou nou pi bon pase lavi, se poutèt sa m ap fè lwanj ou. Konsa m ap pase tout lavi m ap di ou mèsi. Se ou menm sèlman m ap lapriyè. M ap fè fèt, m ap kontan tankou yon moun ki manje plen vant li, li yon manje ki gen bon gou, ki gen kont grès li ladan l wi. Se konsa kè m ap kontan, m ap louvri bouch mwen pou m fè lwanj ou. Lè m kouche sou kabann mwen, lide m ap travay sou ou. Tout lannuit se ou m ap kalkile, paske se ou ki tout sekou m. M ap rete kache anba zèl ou, m ap chante sitèlman mwen kontan. Mwen kole kò m sou ou, se pouvwa ou k ap soutni mwen. Men moun k ap chache touye m yo, yo gen pou yo desann kote mò yo ye a, yo gen pou yo kouri, yo gen pou yo mouri nan lagè. Chen mawon gen pou manje kadav yo. Men, Bondye ap fè kè wa a kontan. Tout moun ki mete non l devan va gen kè kontan tou. Men y ap fèmen bouch moun k ap bay manti yo. Sòm 57, pou chèf sanba yo, se pou yo chante sou lè chante ki di, Pa detwi, Se yon chante David te ekri lè li te al kache nan gwòt la pou Sayil ki t ap kouri dèyè l. Gen pitye pou mwen, Bondye, gen pitye pou mwen, paske se bò kote ou m ap chache pwoteksyon. Se anba zèl ou m ap kache jouk lè danje a fin pase. M ap kriye nan pye Bondye ki anwo nan syèl la, nan pye Bondye ki fè anpil byen pou mwen an. L ap rete nan syèl la, l ap delivre m anba men moun k ap pèsekite m yo. Bondye va fè m wè jan li renmen mwen, jan li toujou kenbe pawòl li. Mwen kouche nan mitan yon bann lyon ki prèt pou devore mwen. Dan yo pwenti tankou flèch, tankou fwenn, lang yo tankou yon ponya byen file. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou tout latè. Lènmi m yo tann yon pèlen sou wout kote m pou m pase a, kè m sere anpil. Yo fouye yon twou sou wout mwen, men se yo menm ki tonbe ladan li. Bondye, mwen pare, wi, mwen pare, mwen pral chante, mwen pral fè lwanj ou. M ap souke kò mwen, m ap leve, m ap pran gita mwen, m ap pran bandjo mwen, mwen pral fè solèy leve. Seyè, m a fè lwanj ou nan mitan pèp yo, m a chante pou ou nan mitan tout nasyon yo. Ou renmen nou anpil anpil, ou toujou kenbe pawòl ou, Bondye. Fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou tout latè. Sòm 143, se yon sòm David. Seyè, koute m lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou w tande jan m ap kriye nan pye ou. Reponn mwen, paske ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pa nan patipri. Pa jije m sou sa m fè. Se sèvitè ou mwen ye. Pa gen moun ki inosan devan je ou. Lènmi pousuiv mwen, li mache sou mwen. Li fè m rete nan fènwa tankou moun ki mouri depi lontan. Mwen santi mwen pa kapab ankò. Mwen boulvèse anpil. Mwen sonje tan lontan, m ap kalkile sou sa ou te fè. Tou sa ou te fè yo vin nan tèt mwen ankò. Mwen louvri bwa m devan ou, mwen lapriyè. M ap tann ou tankou tè sèk k ap tann lapli. Seyè, prese vin reponn mwen. Mwen pa kapab ankò. Pa vire do ban mwen. Si w fè sa, m ap tankou moun ki desann nan peyi kote mò yo ye a. Mwen mete konfyans mwen nan ou depi granmaten. Fè m sonje jan ou renmen m anpil. Se ou menm m ap lapriyè, montre m chemen pou m pran an. Se anba zèl ou m ap chache pwoteksyon. Tanpri, delivre m anba lènmi m yo. Se ou menm ki Bondye mwen. Montre m jan pou m fè sa ou vle m fè a. Jan ou gen bon kè, fè lespri ou mennen m nan chemen ki pa gen move pa. Seyè, poutèt non ou pote a, ban m lavi ankò. Ou menm ki pa nan patipri, tanpri, wete m nan tray kote m ye a. Ou renmen m anpil. Fè tout lènmi m yo disparèt, detwi tout moun k ap peze m yo, paske se sèvitè ou mwen ye. Sòm 63, se yon sòm David te ekri lè li te nan dezè peyi Jida a. Bondye, se ou ki Bondye mwen. Jan m anvi wè ou! jan m ap tann ou sa a. Se tout kò m k ap mande pou ou, tankou tè sèk nan solèy k ap tann lapli. Fè m antre kote ki apa pou ou, nan kay ou a, pou m wè ou, pou m wè jan ou gen pouvwa, jan ou merite pou yo fè lwanj ou. Renmen ou gen pou nou pi bon pase lavi, se poutèt sa m ap fè lwanj ou. Konsa m a pase tout lavi m ap di ou mèsi. Se ou menm sèlman m ap lapriyè. M ap fè fèt, m ap kontan tankou yon moun ki manje plen vant li, li yon manje ki gen bon gou, ki gen kont grès li ladan l wi. Se konsa kè m ap kontan, m ap louvri bouch mwen pou m fè lwanj ou. Lè m kouche sou kabann mwen, lide m ap travay sou ou. Tout lannwit se ou m ap kalkile, paske se ou ki tout sekou m. M ap rete kache anba zèl ou, m ap chante sitèlman mwen kontan. Mwen kole kò m sou ou, se pouvwa ou k ap soutni mwen. Men moun k ap chache touye m yo, yo gen pou yo desann kote mò yo ye a. Yo gen pou yo kouri, yo gen pou yo mouri nan lagè. Chen mawon gen pou manje kadav yo. Men, Bondye ap fè kè wa a kontan. Tout moun ki mete non l devan va gen kè kontan tou. Men y ap fèmen bouch moun k ap bay manti yo. Sòm 57, pou chèf sanba yo, se pou yo chante sou lè chante ki di, Pa detwi, se yon chante David te ekri lè li te al kache nan gwòt la pou Sayil ki t ap kouri dèyè l. Gen pitye pou mwen, Bondye, gen pitye pou mwen, paske se bò kote ou m ap chache pwoteksyon. Se anba zèl ou m ap kache jouk lè danje a fin pase. M ap kriye nan pye Bondye ki anwo nan syèl la, nan pye Bondye ki fè anpil byen pou mwen an. L ap rete nan syèl la, l ap delivre m anba men moun k ap pèsekite m yo. Bondye va fè m wè jan li renmen mwen, jan li toujou kenbe pawòl li. Mwen kouche nan mitan yon bann lyon ki prèt pou devore mwen. Dan yo pwenti tankou flèch, tankou fwenn, lang yo tankou yon ponya byen file. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou tout latè. Lènmi m yo tann yon pèlen sou wout kote m pou m pase a, kè m sere anpil. Yo fouye yon twou sou wout mwen, men se yo menm ki tonbe ladan li. Bondye, mwen pare, wi, mwen pare, mwen pral chante, mwen pral fè lwanj ou. M ap souke kò mwen, m ap leve, m ap pran gita mwen, m ap pran bandjo mwen, mwen pral fè solèy leve. Seyè, m a fè lwanj ou nan mitan pèp yo. M a chante pou ou nan mitan tout nasyon yo. Ou renmen nou anpil anpil. Ou toujou kenbe pawòl ou, Bondye. Fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou tout latè. Sòm 143, se yon sòm David. Seyè, koute m lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou w tande jan m ap kriye nan pye ou. reponn mwen, paske ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pa nan patipri. Pa jije m sou sa m fè, se sèvitè ou mwen ye. Pa gen moun ki inosan devan je ou. Lèlmi pousuiv mwen, li mache sou mwen. Li fè m rete nan fènwa tankou moun ki mouri depi lontan. Mwen santi mwen pa kapab ankò. Mwen boulvèse anpil. Mwen sonje tan lontan. M ap kalkile sou sa ou te fè. Tou sa ou te fè yo vin nan tèt mwen ankò. Mwen louvri bwa m devan ou, mwen lapriyè. M ap tann ou tankou tè sèk k ap tann lapli. Seyè, prese vin reponn mwen. Mwen pa kapab ankò. Pa vire do ban mwen. Si w fè sa, m ap tankou moun ki desann nan peyi kote mò yo ye a. Mwen mete konfyans mwen nan ou depi granmaten. Fè m sonje jan ou renmen m anpil. Se ou menm m ap lapriyè, montre m chemen pou m pran an. Se anba zèl ou m ap chache pwoteksyon. Tanpri, delivre m anba lènmi m yo. Se ou menm ki Bondye mwen. Montre m jan pou m fè sa ou vle m fè a. Jan ou gen bon kè, fè lespri ou mennen m nan chemen ki pa gen move pa. Seyè, poutèt non ou pote a, ban m lavi ankò. Ou menm ki pa nan patipri, tanpri, wete m nan tray kote m ye a. Ou renmen m anpil. Fè tout lènmi m yo disparèt, detwi tout moun k ap peze m yo, paske se sèvitè ou mwen ye. Sòm 63, se yon sòm David te ekri lè li te nan dezè peyi Jida a. Bondye, se ou ki Bondye mwen. Jan m anvi wè ou, jan m ap tann ou sa a! Se tout kò m k ap mande pou ou, tankou tè sèk nan solèy k ap tann lapli. Fè m antre kote ki apa pou ou, nan kay ou a, pou m wè ou, pou m wè jan ou gen pouvwa, jan ou merite pou yo fè lwanj ou. Renmen ou gen pou nou pi bon pase lavi. Se poutèt sa m ap fè lwanj ou. Konsa m a pase tout lavi m ap di ou mèsi. Se ou menm sèlman m ap lapriyè. M ap fè fèt, m ap kontan tankou yon moun ki manje plen vant li, li yon manje ki gen bon gou, ki gen kont grès li ladan l wi. Se konsa kè m ap kontan, m ap louvri bouch mwen pou m fè lwanj ou. Lè m kouche sou kabann mwen, lide m ap travay sou ou. Tout lannwit se ou m ap kalkile, paske se ou ki tout sekou m. M ap rete kache anba zèl ou. M ap chante sitèlman mwen kontan. Mwen kole kò m sou ou, se pouvwa ou k ap soutni mwen. Men moun k ap chache touye m yo, yo gen pou yo desann kote mò yo ye a. Yo gen pou yo kouri, yo gen pou yo mouri nan lagè. Chen mawon gen pou manje kadav yo. Men, Bondye ap fè kè wa a kontan. Tout moun ki mete non l devan va gen kè kontan tou. Men y ap fèmen bouch moun k ap bay manti yo. Sòm 57, pou chèf sanba yo, se pou yo chante sou lè chante ki di, Pa detwi, se yon chante David te ekri lè li te al kache nan gwòt la pou Sayil ki t ap kouri dèyè l. Gen pitye pou mwen, Bondye, gen pitye pou mwen. Paske se bò kote ou m ap chache pwoteksyon. Se anba zèl ou m ap kache jouk lè danje a fin pase. M ap kriye nan pye Bondye ki anwo nan syèl la, nan pye Bondye ki fè anpil byen pou mwen an. L ap rete nan syèl la, l ap delivre m anba men moun k ap pèsekite m yo. Bondye va fè m wè jan li renmen mwen, jan li toujou kenbe pawòl li. Mwen kouche nan mitan yon bann lyon ki prèt pou devore mwen. Dan yo pwenti tankou flèch, tankou fwenn, lang yo tankou yon ponya byen file. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou tout latè. Lènmi m yo tann yon pèlen sou wout kote m pou m pase a, kè m sere anpil. Yo fouye yon twou sou wout mwen, men se yo menm ki tonbe ladan li. Bondye, mwen pare, wi, mwen pare, mwen pral chante, mwen pral fè lwanj ou. M ap souke kò mwen, m ap leve, m ap pran gita mwen, m ap pran bandjo mwen, mwen pral fè solèy leve. Seyè, m a fè lwanj ou nan mitan pèp yo, m a chante pou ou nan mitan tout nasyon yo. Ou renmen nou anpil anpil. Ou toujou kenbe pawòl ou. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou tout latè. Sòm 143, se yon sòm David. Seyè, koute m lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou w tande jan m ap kriye nan pye ou. Reponn mwen, paske ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pa nan patipri. Pa jije m sou sa m fè, se sèvitè ou mwen ye. Pa gen moun ki inosan devan je ou. Lènmi pousuiv mwen, li mache sou mwen. Li fè m rete nan fènwa tankou moun ki mouri depi lontan. Mwen santi mwen pa kapab ankò. Mwen boulvèse anpil. Mwen sonje tan lontan, m ap kalkile sou sa ou te fè. Tou sa ou te fè yo vin nan tèt mwen ankò. Mwen louvri bwa m devan ou, mwen lapriyè. M ap tann ou tankou tè sèk k ap tann lapli. Seyè, prese vin reponn mwen. Mwen pa kapab ankò. Pa vire do ban mwen. Si w fè sa, m ap tankou moun ki desann nan peyi kote mò yo ye a. Mwen mete konfyans mwen nan ou depi granmaten. Fè m sonje jan ou renmen m anpil. Se ou menm m ap lapriyè. Montre m chemen pou m pran an. Se anba zèl ou m ap chache pwoteksyon. Tanpri, delivre m anba lènmi m yo. Se ou menm ki Bondye mwen. Montre m jan pou m fè sa ou vle m fè a. Jan ou gen bon kè, fè lespri ou mennen m nan chemen ki pa gen move pa. Seyè, poutèt non ou pote a, ban m lavi ankò. Ou menm ki pa nan patipri, tanpri, wete m nan tray kote m ye a. Ou renmen m anpil. Fè tout lènmi m yo disparèt, detwi tout moun k ap peze m yo, paske se sèvitè ou mwen ye. Sòm 63, se yon sòm David te ekri lè li te nan dezè peyi Jida a. Bondye, se ou ki Bondye mwen. Jan m anvi wè ou, jan m ap tann ou sa a! Se tout kò m k ap mande pou ou, tankou tè sèk nan solèy k ap tann lapli. Fè m antre kote ki apa pou ou, nan kay ou a, pou m wè ou, pou m wè jan ou gen pouvwa, jan ou merite pou yo fè lwanj ou. Renmen ou gen pou nou pi bon pase lavi, se poutèt sa m ap fè lwanj ou. Konsa m a pase tout lavi m ap di ou mèsi. Se ou menm sèlman m ap lapriyè. M ap fè fèt, m ap kontan tankou yon moun ki manje plen vant li, li yon manje ki gen bon gou, ki gen kont grès li ladan l wi. Se konsa kè m ap kontan, m ap louvri bouch mwen pou m fè lwanj ou. Lè m kouche sou kabann mwen, lide m ap travay sou ou. Tout lannwit se ou m ap kalkile, paske se ou ki tout sekou m. M ap rete kache anba zèl ou, m ap chante sitèlman mwen kontan. Mwen kole kò m sou ou, se pouvwa ou k ap soutni mwen. Men moun k ap chache touye m yo, yo gen pou yo desann kote mò yo ye a. Yo gen pou yo kouri, yo gen pou yo mouri nan lagè. Chen mawon gen pou manje kadav yo. Men, Bondye ap fè kè wa a kontan. Tout moun ki mete non l devan va gen kè kontan tou. Men y ap fèmen bouch moun k ap bay manti yo. Sòm 57, pou chèf sanba yo, se pou yo chante sou lè chante ki di, Pa detwi, se yon chante David te ekri lè li te al kache nan gwòt la pou Sayil ki t ap kouri dèyè l. Gen pitye pou mwen, Bondye, gen pitye pou mwen, paske se bò kote ou m ap chache pwoteksyon. Se anba zèl ou m ap kache jouk lè danje a fin pase. M ap kriye nan pye Bondye ki anwo nan syèl la, nan pye Bondye ki fè anpil byen pou mwen an. L ap rete nan syèl la, l ap delivre m anba men moun k ap pèsekite m yo. Bondye va fè m wè jan li renmen mwen, jan li toujou kenbe pawòl li. Mwen kouche nan mitan yon bann lyon ki prèt pou devore mwen. Dan yo pwenti tankou flèch, tankou fwenn, lang yo tankou yon ponya byen file. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou tout latè. Lènmi m yo tann yon pèlen sou wout kote m pou m pase a, kè m sere anpil. Yo fouye yon twou sou wout mwen, men se yo menm ki tonbe ladan li. Bondye, mwen pare, wi, mwen pare, mwen pral chante, mwen pral fè lwanj ou. M ap souke kò mwen, m ap leve, m ap pran gita mwen, m ap pran bandjo mwen, mwen pral fè solèy leve. Seyè, m a fè lwanj ou nan mitan pèp yo, m a chante pou ou nan mitan tout nasyon yo. Ou renmen nou anpil anpil. Ou toujou kenbe pawòl ou. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou tout latè. Sòm 143, se yon sòm David. Seyè, koute m lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou w tande jan m ap kriye nan pye ou. Reponn mwen, paske ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pa nan patipri. Pa jije m sou sa m fè. Se sèvitè ou mwen ye. Pa gen moun ki inosan devan je ou. Lènmi pousuiv mwen, li mache sou mwen. Li fè m rete nan fènwa tankou moun ki mouri depi lontan. Mwen santi mwen pa kapab ankò. Mwen boulvèse anpil. Mwen sonje tan lontan, m ap kalkile sou sa ou te fè. Tou sa ou te fè yo vin nan tèt mwen ankò. Mwen louvri bwa m devan ou, mwen lapriyè. M ap tann ou tankou tè sèk k ap tann lapli. Seyè, prese vin reponn mwen. Mwen pa kapab ankò. Pa vire do ban mwen. Si w fè sa, m ap tankou moun ki desann nan peyi kote mò yo ye a. Mwen mete konfyans mwen nan ou depi granmaten. Fè m sonje jan ou renmen m anpil. Se ou menm m ap lapriyè, montre m chemen pou m pran an. Se anba zèl ou m ap chache pwoteksyon. Tanpri, delivre m anba lènmi m yo. Se ou menm ki Bondye mwen, montre m jan pou m fè sa ou vle m fè a. Jan ou gen bon kè, fè lespri ou mennen m nan chemen ki pa gen move pa. Seyè, poutèt non ou pote a, ban m lavi ankò. Ou menm ki pa nan patipri, tanpri, wete m nan tray kote m ye a. Ou renmen m anpil. Fè tout lènmi m yo disparèt, detwi tout moun k ap peze m yo, paske se sèvitè ou mwen ye. Sòm 63, se yon sòm David te ekri lè li te nan dezè peyi Jida a. Bondye, se ou ki Bondye mwen. Jan m anvi wè ou, jan m ap tann ou sa a! Se tout kò m k ap mande pou ou, tankou tè sèk nan solèy k ap tann lapli. Fè m antre kote ki apa pou ou, nan kay ou a, pou m wè ou, pou m wè jan ou gen pouvwa, jan ou merite pou yo fè lwanj ou. Renmen ou gen pou nou pi bon pase lavi, se poutèt sa m ap fè lwanj ou. Konsa m a pase tout lavi m ap di ou mèsi. Se ou menm sèlman m ap lapriyè. M ap fè fèt, m ap kontan tankou yon moun ki manje plen vant li, li yon manje ki gen bon gou, ki gen kont grès li ladan l wi. Se konsa kè m ap kontan, m ap louvri bouch mwen pou m fè lwanj ou. Lè m kouche sou kabann mwen, lide m ap travay sou ou. Tout lannwit se ou m ap kalkile, paske se ou ki tout sekou m. M ap rete kache anba zèl ou, m ap chante sitèlman mwen kontan. Mwen kole kò m sou ou, se pouvwa ou k ap soutni mwen. Men moun k ap chache touye m yo, yo gen pou yo desann kote mò yo ye a, yo gen pou yo kouri, yo gen pou yo mouri nan lagè, chen mawon gen pou manje kadav yo. Men, Bondye ap fè kè wa a kontan. Tout moun ki mete non l devan va gen kè kontan tou. Men y ap fèmen bouch moun k ap bay manti yo. Sòm 57, pou chèf sanba yo, se pou yo chante sou lè chante ki di, Pa detwi. Se yon chante David te ekri lè li te al kache nan gwòt la pou Sayil ki t ap kouri dèyè l. Gen pitye pou mwen, Bondye, gen pitye pou mwen, paske se bò kote ou m ap chache pwoteksyon. Se anba zèl ou m ap kache jouk lè danje a fin pase. M ap kriye nan pye Bondye ki anwo nan syèl la, nan pye Bondye ki fè anpil byen pou mwen an. L ap rete nan syèl la, l ap delivre m anba men moun k ap pèsekite m yo. Bondye va fè m wè jan li renmen mwen, jan li toujou kenbe pawòl li. Mwen kouche nan mitan yon bann lyon ki prèt pou devore mwen. Dan yo pwenti tankou flèch, tankou frenn, lang yo tankou yon ponya byen file. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou tout latè. Lènmi m yo tann yon pèlen sou wout kote m pou m pase a, kè m sere anpil. Yo fouye yon twou sou wout mwen, men se yo menm ki tonbe ladan li. Bondye, mwen pare, wi, mwen pare. Mwen pwal chante, mwen pwal fè lwanj ou. M ap souke kò mwen, m ap leve, m ap pran gita mwen, m ap pran bandjo mwen, mwen pwal fè solèy leve. Seyè, m a fè lwanj ou nan mitan pèp yo. M a chante pou ou nan mitan tout nasyon yo. Ou renmen nou anpil anpil. Ou toujou kenbe pawòl ou. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou tout latè.